Jodi a, mwen vini avèk yon resèt natirèl pou moun ki toujou gen anpil bil sou lestomak yo. Sitou, lè yo leve lematen, yo toujou gen yon pakèt flèm. Ebyen, jodi a, mwen vin mennen yon resèt natirèl pou ou. M ap mande tout moun ki pako abòne pou mwen nan YouTube, depi w klike nan TikTok mwen, sou Instagram, w ap jwenn YouTube mwen. Menm non an, tout glwa pou Bondye. Gade videyo a pou jiskaske l fini. Imajine w lè w leve lematen, ou gen yon bann flèm, mucus, k ap soti nan lestomak ou, vin nan bouch ou, ebyen m pral ba w yon remèd pou fè pou 7 jou. W ap pran ji zorany si. W ap prije l. Lè w fin prije zorany si, w ap pran yon kiyè bikabonat. W ap byen brase l. Si zorany si a te gen yon ti pi byen dlo, w ap byen brase l, w ap fè yon vè. Chak maten anvan w manje. Epi lè w fin fè l, w ap bwè l. Lè w se yon moun ki gen anpil flèm k ap soti nan lestomak ou, pa egzanp, pran anpil prekosyon nan sa w ap konsome tankòm bagay gazez. Abòne, pataje, kite yon like! Ou menm k ap plede fè van santi sou moun nan kabann, nan avyon, nan bòs, nan avyon, nan elikoptè. Imajine w moute yon Boeing ki gen 5 etay, ou lage yon van santi. Se touye w touye moun nou. Ou ka jis pran yon ti ji zorany si, ou prije l, lage yon ti kras bikabonat ladan l. Gen moun ki te konnen l, gen moun ki pa t konnen l.